Marcelo Vieira da Silva, ke tout moun rekonèt li sou non Marcelo sèlman. Se youn nan prensipal jwè foutbòl nan mond lan, lateral goch Real Madrid lan. Li se youn nan jwè pozisyon lateral goch nan klèb aktyèl li, anplis li se yon idòl pou klèb Real Madrid e pou seleksyon peyi l tou. Avèk 31 ane daj, Marcelo gen yon bèl karyè de viktwa. Li se youn nan jwè brezilyen ki fè anpil siksè nan mond foutbòl lan. Ou vle konn plis de lavi li? Ebyen, mwen pral montre w, men avan mwen kòmanse videyo sa, m vle mande w si w poko abòne ak paj lan, fè sa kounya. Kite yon like pou ka ede nou. Kounya, ann wè avè m kòman Marcelo depanse milyon li yo. Karyè. Marcelo te kòmanse karyè li Rio de Janeiro, nan yon vil nan Brezil, nan yon ti klèb ki rele Fluminense. A sèlman 17 an daj, yo te rele li pou l jwe nan klèb sa, li pa t pran anpil tan pou l te nome meyè jwè Fluminense. Ak tout bèl bagay li t ap fè yo sou tèren klèb sa, li te rive nan zye antrenè Real Madrid lan alepòk. Epi se la, Real Madrid te deside fè kontra ak jwè an. Lè sa, Marcelo te gen sèlman 18 tan, li te siyen kontra 6 an ak Real Madrid pou yon valè de 40 milyon reais. De la, li rive youn nan meyè jwè e li ini anpil ak Real Madrid. Li tèlman gen yon bon ti tan nan klèb lan e kounya li se youn nan meyè yo fè. Kounya l ap touche yon bèl kòb ak Real Madrid. Marcelo touche apeprè 40 milyon pa ane. E sa poko anyen, jwè an fè kòb tou ak sponsò. Adidas peye l pou l itilize sèlman mak li. Epi li gen 40 milyon moun sou Instagram. Machin. Marcelo ap viv nan yon bèl kay Madrid avèk fanmi l. Nan garaj li, genyen machin ki koute chè anpil. Ann wè kèlke ladan yo. Volvo XC60, youn nan machin ke crack lan posede nan garaj li. Li gen yon motè 400 chevo e ki fè de 0 a 100 kilomèt pa è an sèlman 5 segond. Se yon machin ki konfòtab anpil e ideyal pou l sòti ak fanmi li. Pou l te genyen machin sa, li te depanse 250 mil reyay sèlman. Range Rover Evoque. Se youn toujou nan machin jwè an. Machin sa gen yon motè 240 chevo, yon akselerasyon de 0 a 100 kilomèt pa è nan 7 segond sèlman, li koute l 300 mil reyay sèlman. Audi R7 Sportback. Si w te panse Marcelo pa t gen machin spòtif, ou te twonpe w. Li gen yon Audi R7 Sportback, sa ki gen yon motè 340 chevo ki ka fè de 0 a 100 kilomèt pa è an sèlman 5 segond. Li se machin ki pi chè nan tout machin jwè an tou. Li 100 mil reyais. Anfen, si ou te renmen videyo sa, pa bliye like videyo an, n ap kwaze nan yon lòt videyo. Tchaw!